Family Prod. Hey! Al sou chanèl YouTube mwen kounya mezanmi, tout moun ban mwen abone. N ap wè l sou pwofil mwen an kounya la. Ma chérie, kòman w ye la? M anfòm, m trè byen, mèsi. Oh, mwen renmen vizaj ou, wi. Mwen renmen ti linèt la. Nan ki kwen w ye la, cheri? Pale avè m. Menm ke w vin felisite m, men fò m poze w kesyon kanmenm. Nan ki kwen w ye la? Nan ki kan? Yeah. M pa konprann. Please. Ou nan gwo dèyè oubyen ti bouda? M gwosè nòmal. Ou ka fè yon ti kanpe m wè, silvouplè? Pou nou eseye antann, pou nou wè si n ka antann. Eh? Yeah. Ah! Eh, non, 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 non. Sa pa nòmal menm. Ah, sa pa nòmal menm, cheri. M pa alèz lè m wè gwo bouda ankò. M pa alèz. M pa alèz. M pap ban nou manti, m pa alèz lè m wè gwo bouda yo ankò. Gwo bouda yo pa Sa gen avè yo menm? Sa gen avè yo? M santi 2024 la m manyen twòp vyann. M bezwen desann nan. Ah, gade. Gade. M ap pale bagay serye. Pale bagay serye, ti atis. Men jan w lage bagay la wi. Ou manyen twòp vyann. Yeah, m santi, m santi. Se jan w lage bagay la wi. Yeah, twòp vyann. M anvi fè yon lòt eksperyans an 2025 la. M bezwen yon fanm flat, san vyann sou li, yon bèl sexy, trè nice. Ou gen pou wè madanm ou byen anfòm pandan w ap di sa. M selibatè cheri. E si l t anfòm m t ap tou kite l poutèt sa cheri paske nan moman la m pa, ou pa madanm mwen pou gen gwo bouda l p ap fè sans. Twòp vyann, twòp vyann. Twòp vyann, m pa renmen l konsa. Ou anvi manje ti aransò, ti mori. Non, pa rele madanm mwen aransò cheri, pa fè sa cheri. Oh, gad jan madanm, oh. Ou menm ou fenk di ou manje twòp vyann. Oh, m manje twòp vyann, men ou pa kab met aransò nan bagay la cheri, w ap gate bagay la nèt. Aransò bon pou kò wi. M pa renmen l konsa. Oh, li bon pou kò. Pa konpare medam yo a aransò ankò cheri, w ap M pa konpare okenn moun avèk aransò. Oh, oh. Gade yon dezòd madanm nan ap banm la. Pa konpare okenn moun avèk aransò, kèl ide. Anfèt, w ap chache bagay ki bon pou kò. Yeah, n ap chache bagay ki bon pou kò. Egzakteman. Men banm di w bagay, m pale avè w deja tou wi. Pa vre? Non. Ou si? Kèt menn, sèvo m genlè ap jwe m ap voye kaka sou mwen aswè a la anpil. Premye fwa m rele nan live ou. Premye fwa? M toujou anba live ou m ap swiv men premye fwa m. Ok, ok. Kote ou branche nou la? New York? New York. Se epòk m te renmen gwo bouda ou t ap fè yon bèl kandida. Kit ou te gen mennaj, kit ou pa t gen mennaj. But nan moman la, m mete, tankou m vize yon lòt mache, ou konprann? Epi tonton rete byen serye pou l ap pale. Guys, ou panse m ap pale tankou moun ki gen rezon? Oh. Sèl ou k konnen si w gen rezon ou pa. Non, m gen rezon cheri, ou konprann. E trè byento lè m afiche mennaj mwen, n ap konprann ke m te gen rezon. Ok. Trè byento, lè m afiche mennaj mwen an, n ap di, a, misye pa t kaka l t ap pale non. Brotherhood! Apre sa, sa w gen avè m cheri, pale avè m non, sa w ap ban m la? Pa et serye non, m la. Pas jodi vandredi, ou pat gon cho pou te fè jodi a Toto? Ki cho? M pa konnen non, m sonje dènyèman ou t ap di jedi gon cho, vandredi gon cho. Men nou pa remake m fè 2 jou m pa live tou? Wi, ou fè 2 jou. A di lè m fè tout tan sa yo m pa live, m just pa kontinye ansanm avèk orè lan, bagay sa yo. Ah ok. Kèt TikTok genlè gon pwoblèm jodi an. Men yo di m desann Emma. What the fuck? Ebyen ok.